guys, se Princess Menise ki antre lakay ou koulya. Kòman nou ye? Map remèsye tout moun ki abòne avèk chanèl lan e ou menm ki poko abòne avèk chanèl lan map envitew abòne, like, kòmante, pataje videyo m yo pou ka gen chans jwenn pi bèl videyo sou li. Jodi an nou gentan wè tit videyo a, se yon plezi pou mwen vin remèsye nou chak ki sou chanèl lan kap swiv mwen. Chak fwa m lage yon videyo ki toujou ekri m, ki toujou di e ki felisite m, konsa tou ou menm ki pa konn felisite m, ki di m tèl bagay pou m fè, sa toujou fè m yon plezi paske sa ap koz mwen travay plis pou nou. Si se pat nou menm mwen pa tap ka kote m ye koulye a paske mwen menm sèl mwen pa tap kapab men men an men nou fò mèsi paske jodi an mwen genyen plis ke 1000 abòne mwen genyen plis ke 1000 moun kap swiv mwen sou chanèl lan mèsi mèsi enfiniman mwen gen yon lanmou ki chè pou nou mwen renmen nou timoun mwen renmen nou anpil anpil. Mèsi avèk ou menm ki toujou pataje videyo m yo, ki toujou envite zanmi w, fanmi w, whatever moun ou jwenn ou toujou envite yo vini sou chanèl lan. Sa fè m plezi e mwen kontan e sa koz tou m ap travay plis pou nou, pou nou kapab jwenn plezi sou chanèl lan. Mwen ap travay pou yon pwojè, mwen gen pwojè m ap travay pou nou. Men timoun, mwen bezwen fin monetize pou m kapab lage pwojè yo sou chanèl lan. Kisa m ap mande nou? M ap mande nou pou nou li videyo m yo, pataje videyo yo pou plis moun kapab li yo, paske YouTube mande yon è de tan pou mwen genyen pou m kapab monetize. Mèsi paske m gentan rive a nonb de moun sou chanèl la. Mwen pa gen pwoblèm pou monetize an. Kounye a la se è de tan an m ap tann. Mèsi mes amours. Mwen panse n ap pataje videyo m yo, n ap envite moun vini sou chanèl lan pou nou kapab jwenn plezi. Paske gen plezi timoun, gen plezi mwen pwomèt nou m ap ban nou plezi sou chanèl lan chak jou. Mwen pwomèt nou m ap lage yon videyo pi piti sou chanèl lan ki pou fè kè nou kontan. Sitou nan peyi n ap viv an Ayiti, se yon peyi ki strese moun, men chak fwa w vini sou chanèl lan, ou jwenn yon plezi, sa ede w avèk strès. Mèsi, mèsi mes amours. Mwen renmen nou, mwen renmen nou enfiniman. Mwen pa jwenn mo pou m di nou. M ap mande nou kontinye ede m avèk chanèl lan. Ede m grandi. Ede m grandi avèk chanèl lan timoun. E Bondye p ap sispann beni nou. Chak fwa m ap priye, m toujou priye pou tout Team Meniz yo. Mèsi mes amours. Mwen renmen nou. N ap pale nan yon lòt videyo. Mèsi. Bye.